Bonjou, bonswa, sa depan lè ou pral gade videyo sa. Ebyen videyo sa m vin avè l pou nou, se yon stil de pwopagann pou nou kapab fè moun abòne avèk kanal la. M bezwen 500 seguidores, 500 moun ki enskri nan kanal la pou m ka lage videyo sa. Paske videyo sa se yon videyo kote m pral montre nou kijan yon moun ka fè papye pou natiralize byen fasil Brezil avèk 4 papye Ayiti senpleman. 4 papye Ayiti sa yo senpleman se papye reto, filo. Men nan 4 papye sa yo w ap bezwen 2 sètifika reto filo plis 2 sètifika relevé de notes filo, relevé de notes reto. Avèk 4 papye sa yo men yo, w ap kapab, sa se reto k pase la, sa se filo, avèk 4 papye sa yo, sa se relevé de notes reto, relevé de notes filo. Depi w gen 4 papye sa yo, w ap kapab fè sètifika Brezil pou kapab natiralize, pou kapab ale nan inivèsite, pou kapab fè kou teknik. Paske Brezil, depi w pa gen papye sa yo, ou p ap ka fè kou teknik. Men pou fè papye Brezil la, pou kapab etidye, fòk ou pran papye sa yo, gen kote pou w al avè yo, pou kapab fè yo. Sa vle di depi nou abòne avèk chanèl la, nou fè moun abòne, sitou moun k ap viv Brezil yo, w ap ka natiralize byen fasil. Paske egzamen ki rele CELPE-Bras la, se pa yon egzamen w ap ka pase ladan fasil. Paske menm moun ki fèt an Amerik Latin nan la, moun sa yo pa ka pase nan egzamen sa yo. Li trè difisil pou pase nan egzamen CELPE-Bras. Lè fini ou pral peye 200 konbyen reais pou ka fè egzamen sa. Sa m ap montre nou la, ou prale nan yon kolèj, w ap fè tout bagay sa yo, men se papye sa yo, avèk 4 papye filo yo, y ap ba w 3 papye sa yo. Depi w fin gen 3 papye sa yo, ou ka ouvè kò w nan Brezil, ou ka aprann sa w vle, ou ka ale nan jeni sivil, ou ka ale nan medsin, ou ka ale nan yon pakèt bagay avèk 3 papye sa yo. E 3 papye sa yo ou ka natiralize, lè fini. Depi w gentan gen 3 papye sa yo, ou ka patisipe nan konkou piblik Brezil. Lè m di konkou a, sa vle di biwo leta yo pou travay nan yo, fòk ou patisipe nan konkou. E konkou a, depi w gen sa, ou natiralize, depi w gen paspò Brezil la, rapid vit. Avèk papye sa yo tou, w ap kapab genyen nasyonalite Brezil byen fasil. Paske CELPE-Bras sa ou p ap pase. Men paspò avèk papye yo, ou fè paspò sa a. Men ni. M gentan vwayaje deja ladan, m pa bezwen di ki bò m ale. Sa vle di yon moun, pou kapab gen plis enfòmasyon, fè moun abòne, fè zanmi w abòne. Depi m rive nan 500 moun ki abòne, m ap lage videyo, paske videyo a la deja. M ap montre kote pou w ale, pou w al fè papye yo, men kijan w ap fè yo, men tout bagay. Paske papye sa yo, ou p ap peye yon goud pou fè yo. CELPE-Bras, ou p ap pase. Ou te mèt gen grenn, CELPE-Bras sa difisil anpil. Pa bliye pataje, abòne avèk chanèl la. Baww!